Nou ansanm avèk maestro a. E osi J Beat. M pral pran toulède mesye yo la, nou sou Black Critic Show. E J Beat, anvan m ap kòmanse avè w, anvan m pran maestro a pou yon segond. J Beat gen anpil djaz kounye a la ki ta vle sòti albòm yo. Akoz de albòm ou an k ap mennen nan moman an la, yo di konsa ke y ap tann albòm ou an ekspire anvan yo sòti pa yo J Beat. Kijan w santi de fever sa ki rantre lakay ou kounye a la? Se yon onè and I'm live here with you. Se yon bagay ekstraòdinè bò isi an la. Nou nan lakou New Jersey, we having fun. I was invited as a guest artist, ou konprann? Se yon guest artist m te ye jodi an. So m pa t ka reponn tout sa, you know, tout sa byen m ap fè. But se yon onè li ye, you know, lè moun yo di mi album ap mache. M kontan, I'm very happy and I'm very proud of myself too. Ou konprann? Maestro, fò di ke nou konn kiyès ou ye, kiyès papa w ye nan mouvman an, nan HMI la brother. Ou se youn nan gwoup live band k ap mennen nan moman an la. Tout kote ou pase ke se foul ranpli. Kreyòl la pa gen pale anpil, fò di ke moun yo sot wè l la, pou sware sou 14 fevriye a, plen fèt nan vil la. Se pa fèt ki pa genyen, kreyòl la kèlkeswa kote l ap jwe l full patnè. Maestro, kijan w santi pran fanatik yo sou kreyòl la nan moman sa m ap pale ansanm avèk w la? Bon, e m ka di ke se yon benediksyon ke Bondye ba nou. E non sèlman nou travay tou pou sa, men nou pa neglije di ke se yon benediksyon Bondye ba nou, paske gen anpil djaz deyò a, gen anpil moun ki petèt osi bon, ki menm petèt pi bon ke nou menm, men e se chans pa nou pou nou montre piblik la talan nou e piblik la aksepte l osi rapidman. So, n ap di tout moun ke nou menm nou la, menm jan w wè J-Beatz ap fè hit, Kreyòl la ap fè hit, lòt djaz ap fè hit, lòt moun ap fè hit, tout sekrè a se travay. Travay, believe nan sa w ap fè a, nan pwodui w ap bay la, epi tout bagay ap mache. Bon mesye nou tou lè 2 a, kèlkeswa gwoup on moun ap bouk kounye a la li di konsa lage la J-Beatz oubyen Kreyòl la. Si nan nou fil de sa mesye se travay nou fè a ki fè ke kèlkeswa gwoup w ap bouk la la kounye a la djaz la, li di lage m ak J-Beatz ansanm ak Kreyòl la. Se avèk nou 2 a li te di on sèl kou. Kijan nou santi nou mesye? Bon, n ap annik di on sèl bagay ki pral rezime tou sa. Di yo sa, nou sonnen on lòt jan. Sa bèl! Bon bagay! Yeah, vini, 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 vini koute. Vini koute, vini koute. Ok. J-Beatz, e kilè w prepare pou tounen bò isi a paske m konnen ke ou menm ou poko fini. Kilè w prepare pou tounen bò isi a pou nou? Bon, pou tounen bò isi a, dizon mwad mas lan la, m pare mwen menm. Ou pare? M te vin la, m pa t gen chans m te pèfòme jan m ta sipoze pèfòme an, paske ti mesye yo lòt bò a y ap rilaks. Men, m ap tounen bò isi a la. Dènye fwa nou fè New Jersey, nou fè plis ke 700 moun la, anndan NV an, pou kont nou. Kèbobòs te la, li te wè. Se pa 500, se 800 moun. 600 peye. Ok, se karaktè. J-Beatz gen 2 single k lage la. Èske ou ka pale nou de 2 single sa k lage a la? Bon, 2 single yo, youn nan single yo m deside pou sòti out of my comfort zone, pou m lage yon konpa dirèk. Bon, m ka di se yon defi m t ap leve, paske gen moun ki di J-Beatz pa ka fè konpa dirèk. So, yo fè fot. Ah! N ap travay, but nou fè li kanmenm. Moun yo renmen l, se Favorite Girl avèk yon mizik ki rele Mwen Tou Pare. Mwen Tou Pare a se plis J-Beatz, ou konprann? J-Beatz tradisyonèl la, J-Beatz love la. E se yon mizik ki pale de kèlkeswa moun ou ansanm avè l nan relasyon an, si moun nan ta deside pou l mande w marye avè l, ou tou pare. Paske nan lavi sa fò w toujou tou pare. Ou konprann? Mizik yo ap mache trè byen so far. So far m wè klèb la apresye l anpil. M te gen chans m tande mizik sa nan klèb lòt jou. Monchè sa fè m trè fyè. E pou albòm sa la k ap sòti an la, I don't think you guys ready for this. Danje! Danje! Konsigen pa bliye J-Beatz, Zenglen, Kevin Boys, Birthday Bash. Coming soon. E m ap pwofite salye Donald k ap fè yon gwo bagay ekstraòdinè nan vil la la. E se misye ki mennen m bò isi an la. Donald, moute tè, moute kò nou, mwen. Li fè, li. Donald, monte, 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 monte. I'm coming right now, baby. I'm here, man. I'm here. I've been here.